Chak moun gen talan pa yo. Oh, e Chairman la se konsa pou rete. Ok. Ou pa fè kè. Ou pa fè kè. Ou pa, gade, gade mwen sa, gade mwen sa, gade mwen sa Florence avèk Blondie fè. Gade mwen sa Florence avèk Blondie fè. Yo, Blondie, aktyèlman la, mwen se over de tout bagay. Over nan ki sans? W ap mete may, mizik ap mennen, an pa dwa senkwonize, senkwonize, advèsè senkwonize, mizik ap mennen. Aktyèlman la, Florence gen kontra fim, Florence gen bann gwo kontra k ap mennen. Aktyèlman la, pi gwo moun, e pi gwo atis ameriken rele Florence Thomas. Ou konn Florence? Yo, Blondie wi, Blondie wi. Ou konn Florence? Blondie aktyèlman la, non sèlman li sipòte tout moun, tout moun li bezwen li sipòte. Florence fè l tou, Florence fè l tou. Mizik, tout mizik li chante yo a siksè. Tout mizik li chante a siksè. Blondie se moun k ap ekri pou li. Florence pa gen. Florence ki ekri. Ou fucked up, ou fucked up, bro. Pa pa Yo, pa. Amen. Gade sa k fè la, ou wè m pase la. Epi Ayisyen yon kote ou pa ka pa konnen non. M alèji avè yo, gade. Nou fèmen bèk nou. Ah, gad Don B chay. Don B. Oh, Don B an son peyi sonm wi. Don B chay. Pa fè sa! Èske w wè li? Leve sou li! Don B chay! M ap pale, leve sou sa m gen la? Maya, fò ou konprann sa k ap fèt la, non. M sa vin pale de Blondie. M rayi granmoun sanwont. Nou kote tout piblik sa yo, nou pa ka fè sa. Ou ap pale de Blondie konsa. Ou ap pale de Blondie konsa. Blondie milyonè. Blondie fè ou sou may. Ban m pale, kisa gen la? Kisa gen la? Depi piti li atis. Sa gen la? Hey, desann tansyon, sa gen la? Sa gen la? M pa dakò. Sa gen la? M renmen mizik ayisyen, m renmen Blondie, ou menm, ou menm. Ki bagay Blondie sa? Sa w gen la ou menm? Sa w gen sou penso? M pa di Rutshelle pa bon, m pa di Florence pa bon, Blondie pi bon. Bon nou pa santi nou wont, nou pa santi n jennen? Nou pa santi n jennen? Gade m nan figi w menm k ap pran, sa w te, ou pa wè fizik ou avè l, sa w t al antre anba l fè? Nou pa santi nou jennen nou la n ap pede fè moun yo nan kont pou granmesi. E nou menm ki fè moun y ap fè tout diskisyon sa yo wi. Poukisa n ap mete yo anfas? Poukisa n ap fè sa? Paske m konnen Blondie pi bon mwen menm. Paske w konnen Blondie pi bon. Kiyès ki di w Blondie pi bon? Florence se bon. Kiyès ki di w Florence pi bon? W ap pale toujou. W ap pale toujou. M ta vin pale de Gade yon koze, tout moun yo ap regle afè yo, silans. Goumen sa ap sispann. Tout moun ap regle afè yo, y ap fè lajan yo. Nou menm konn kòman n ap jere degouden pa nou tande paske moun y ap fè tout afè yo deyò a. Nou tande byen? Lè fini divizyon n ap mete a ka mennen moun mouri ladan l. Sa pa bon ditou. Pa mete medam yo anfas. Yo chak ap fè bagay serye pa yo. M ta swete nou ini nou kounya la. Lè fini kòmsi m tande nou t ap di Rutshelle, m tande w te site yon ti non Rutshelle. Sa sa vin chache la? Yo tout se fi. Tande sa m di w, yo tout se fi. Kite medam yo regle afè yo. Divizyon p ap mennen okenn kote. E l pa bèl ditou. Nou mal reprezante Ayiti. Lè fini kote n jwenn a sa k sou nou yo? Kiyès k ap vann yo? M gon pi jan ki vann yo. E pa ou k mèt li. Bon lan goumen avè yo atè. Non men se misye ki mal pale paske mwen Blondie m pa negosye. Men misye ban m kout pwen la, li k ban m kout pwen la. Ou pa ka di kout pwen l gen bagay pou vann djakèt. Don Bibi, lè fini al banm youn. Fò pa fè sa. Ou tande? Aprè l al banm 2 jakèt. Fò pa fè sa. Lè fini ou pa dwe ap goumen ak Don Bichay. Don Bichay gen djakèt pou vann ou pa dwe ap goumen avè l. Ou pa gen kach nen? Wi, m gen. Oh! Kenbe menm Don Bi. Pa fè sa. Respekte pi gran. Men ni. Ou pa ali? Antre lakay ou Toupenzouk. Mache. Fè diskisyon. Kisa w vann? Kisa w vann? Ou gen anyen pou vann? Florence mwen vann, Florence. Florence ou vann? Don Bibi an al banm bagay la. Gad gwosè zago l. Moun konn lèd konsa. Deplase sou moun, stupid, gwo machwè, bouda. Oh! Bon bann ale Don Bibi. Moun pa konn lèd. Ou pa gen anyen pou vann ou bezwen goumen. Wouyy komès la fèt. Ou gen madanm Don Bi. E sa m ap di depi lè m parèt la mwen. M pa alèz paske pou jan m ap pale m de ou non m apresye w anpil. M pa vle w nan goumen. Non m pa nan goumen, m pa nan goumen. Non, m pa nan goumen. Fanm timid. Ou pa byen timid, don't be shy baby. Don't be shy. Koman w fè nan bagay ti kòkòt sa? Non, bay. Nèg la pa vann anyen, li pa gen anyen. M pa wè poukisa w nan bagay avè l. Mwen te vin pale m de Blondie, m di m renmen mizik ayisyèn, m renmen Florence, m renmen Richard, men Blondie. Depi w nan pati pri w ap pèdi. Trust me. Si w gon bagay kenbe l anndan kò w. Depi w al nan Landy nan pati pri, kounya la w ka ap vann nan la mwen m fanatik Florence m pa t ap fè w vann. Kite ba ou nou nan kè w pou moun ou vle, tande. Ok, sa vle di ke fò nou renmen tout medam yo. Non, m pou tou lè 3. Mwen menm, mwen menm m p ap pèdi tan. M ale Don B. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou bay Don. Ou pa ta gen anyen bay ankò. Ou pa gen tenis pou vann tenis Ayiti? E sa m ap di w poko fin eksplike m. Eksplike m toujou. Pou kiyès ou di w ye? Pou Blondie, pou Blondie. Lòt grenn nan. Ou mèt ban m lòt grenn nan pou Blondie. Gade yon koze, e sa m di, depi lè m wè w la m di w nice, ou se yon bon moun. Sa m di yo, paske Blondedy ou sipòte tout moun, se pou misye konnen sa. Tout medam yo sipòte moun, Don B. Ban m lòt la. Moun, men ok, Blondedy sipòte. Ou genlè pa jwenn li. Lè m tounen ankò, m pran grenn. Si w vle, si w vle, si w vle, kleren, m tout bagay. Oh, Bondye beni w, Don B sa yo. M prezante m kleren m ale. Men, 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 bèl bagay, men. M di w m te manke yon bagay. M ale, Don Bobo. I love you, booby. Ok, m ap aprann renmen tout medam yo. Men Blondedy se idòl mwen. Oh. Oh.